Jean Bertrand Aristide pa gen dwa voye asasinen m. Hein? Wi. Li pa gen, wi. Voye asasinen w? Wi. Nan ki peryòd? Peryòd ou pale a? 2004 la? Wi. Paske, m ap di w pawòl frè m. On lè m nan lari, nou nan fen desanm 2003, m pa bliye sa. Mwen. M gwo bagay wi. Bwa Patat. Oh. Bon, li la, li vivan toujou? Wi, li vivan. Oh. L ap tande. Men si l pa tande, y ap koupe l. Ah, monchè, pwoblèm pa l. Antouka, mwen menm, sa m di a la, sa m di a la. Fen desanm 2003, m Bwa Patat, m ap monte, m pral Petyonvil, m pral nan Signal FM, m resevwa yon kout telefòn, yon jounalis nan Signal ki di m, kote w ye la a? M di l mwen tèl kote, li di m, se nan radyo w ap vini, poko vini. Poko vini. M ap rele w pou di w lè pou vini. Lè l rele m, m monte. Epi, Anne Marissa, misye, yo fèmen avè m nan biwo, yo di m gon moun ki sot vin la. Yo pa ba w non. Yo ban m non, men fò m pwoteje moun nan. Ok, wi, wi, ou pa oblije, ou pa oblije, ya, ou pa oblije di. L ap travay nan palè. L alatèt yon kòmando ki gen pou lòd pou egzekite w le 31 décembre au plus tard. 31 desanm 2004. 2003. 2003, ok. Lavèy premye janvye. Wi, nou pa rantre nan premye janvye. Li gen lòd pou egzekite w. E lè sa a, Ayisyen t ap pran gwo manifestasyon. E men kijan pou egzekisyon an fèt. Yo konn kote w rete. Y ap voye yon kòmando nèg, gen 3 nèg. E y ap egzekite w depi lè w ap antre lakay ou. Kounye a, lè misye di m sa, lè misye di. Ou pa panike? Pa bliye, m se yon moun ki nan politik klandestin depi lontan. Yo voye arete m deja, m fè egzil. Gon bann bagay ke m konn jere, ke m aprann jere. Se pa premye fwa. Lè misye di sa, misye di, di mèt la sa mwen, paske m pa ta renmen ke m gen sa sou konsyans mwen. Moun ki te gen pou l fè sa. Yes. Gwo koze. Kounye a la, sa m fè, alepòk, m te gen yon mennaj Delavwa, m demenaje. Jean Bertrand.